Fè priyè sa. Letènèl dèzame, tout kote m ap mete pye m, mete pye pa w avan pou w ka gade m e pwoteje m dans le nom de Jésus. Pawòl ou di atravè liv sa, sèvitè ekri, li di, L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée dès maintenant et à jamais. Oui, Seigneur, oui, Seigneur, tu as cette capacité, la capacité de nous protéger, tu as la capacité de nous accompagner, tu as la capacité, Seigneur, de marcher avec nous, de nous protéger de tout mal, de tout mal. Seigneur, nous te demandons de nous protéger là où, Seigneur, on a envie de mettre nos pieds, Seigneur. Nous te demandons de mettre tes pieds d'abord, Seigneur, de mettre tes pieds d'abord, Seigneur. Tu es notre protecteur, oh, notre secours, au nom de Jésus. Leve men w anlè. Leve men w anlè. Leve men w anlè. Di sa avè m. Di toute arme formée contre moi. Di sa twa fwa. Leve vwa pi fò toujou. Twazyèm fwa. Sera sans effet. Toute arme formée contre ma famille sera sans effet. Toute arme formée contre mon ministère, contre mon pays, ma famille, sera sans effet. Toute arme formée contre moi, mon avenir, ma destinée sera sans effet. Toute arme formée contre ma relation, contre mes projets, sera sans effet. Sera sans effet. Sera sans effet. Toute arme formée contre moi sera sans effet. Toute parole lancée contre moi, mwen kondane w maten. Parole de destruction, parole de condamnation, yo sans effet. Maten, mwen deklare, depi se lang k ap pale kont mwen, sou relasyon m, legliz mwen, fanmi mwen, aktivite mwen, sante mwen, pwojè mwen, reyisit mwen, mwen kondane yo e yo san efè. Maten an, mwen kondane yo o non de Jezi. Mwen kondane yo o non de Jezi.